Bonjou, bonswa entènèt. Depandamman kote n ap gade videyo sa a. E non pa mwen se Nikès Jean Maly e m gen yon lòt ti sounon ki se Maliwon. Pa bliye abòne a chanèl la pou mwen, like e pataje videyo sa a. E kisa m vin pase pou m kapab pale ansanm avèk nou, ki konsèy ke m pase pataje avèk nou e ki enfòmasyon ke m aprann ki fè m mal. Mwen menm m ap viv Brezil. Mwen gen 4 an Brezil. E Bank Itaú, e kòmsi Bank Itaú Ayisyen parèy mwen ale nan Bank Itaú fè kredi epi yo pran wout la y ale. Mezanmi m ap di nou yon bagay. Mwen pa kont chwa nou. Mwen pa kont yon moun ou nan peyi a ki kapab pou ou fè wout ou vle. Mwen tou, m deside m fè wout mwen vle tou. Pandansetan nou menm n ap kite Brezil, men gen moun k ap vini ki bezwen. Gen moun tou k ap viv nan peyi a ki pa gen lide kite Brezil e k ap ret nan peyi a. Brezil se sèl peyi Ayisyen alèz ladan l. Brezil se sèl peyi tout Ayisyen fè sa yo vle. E tout Ayisyen yo egal ansanm avèk pitit tè a ki se Brezilyen. Yo pa trete nou mal. E nou fè kredi jan nou vle. Nou achte sa k fè nou plezi, nou mache lè nou vle. Nou alèz. Mwen pa kont chwa yon moun si ou di w ap kite Brezil. An nou eseye lè n ap kite Brezil pou nou kite l avèk onè e respè. Frè w, sè w ki dèyè ki gen pou vini, avèk frè w, sè w ki pa deside kite Brezil, jis pou pa fè yo pèdi yon pakèt opòtinite tou. Paske Ayisyen yo antre nan bank Itaú, yo fè kredi, lè fini yo konnen yo pa p ret nan peyi a, yo pa kite yon moun ki pou remèt kòb la pou yo, yo jis ale a tout konsantman yo, yo prete kòb la, se pou yo pran wout la y ale. Mezanmi, bon m di nou. Wi se vre w ale, men e frè w sè w ki dèyè a? Menm travay w ap kite yon travay, pa kite travay la mal. Toujou met nan tèt ou, mwen menm m pa bezwen l, men m gen frè m ki dèyè k ap vini, k ap bezwen l. Ou pa bezwen al nan bri, ou pa bezwen al nan kont, nan kraze brize pou yo voye w ale. An nou fè bagay yo avèk respè pou nou kapab genyen respè devan lòt nasyon yo, frè m, sè m yo. Tanpri, tanpri, fè sa. Ou ka kite Brezil, travay, planifye, pa fè anyen an tèt cho. Ou di bon, m ap fè yon ane Brezil, m ap travay, m ap sanble kòb mwen, m ap antre nan sòl. E apre sa, m ap pou m kapab pran wout la. Ou fè planifikasyon dabò. Pa al met nan tèt ou, ou al nan bank pou al prete kòb pandansetan ke ou konnen ou pap rete nan peyi a. Kounye a la, lè tout bagay sa, tout moun vin tande l nan gouvènman, tout moun vin tande l. Kounye a yo vin pran yon desizyon kont nou. Kounye a la, yo vin di yo pap ba nou travay ankò. Yo vin di yo pap ba nou kredi ankò. Kounye a yo vin di nou, gon seri de opòtinite yo pap ba nou ankò, yo vin ap trete nou mal. Lè sa nou pral di Brezil se yon peyi ki rasis, nou pral di Brezil sesi, Brezil se laba, nou pral bay tout jouman. Men, n ap reflechi, se nou menm ankò ki fè yo vin pa fè nou konfyans ankò. Mezanmi, tout moun ki gen pou kite peyi a, kite l avèk onè, respè. Pandansetan mwen menm ou menm nou gen pou nou ale, men gen moun ki bezwen n. Gen moun ki nan peyi Brezil ki p ap fè wonn pòt. Kèlkeswa jan sa te ye yo p ap fè wonn pòt. Wi se vre, m konn kòb la wo. N ap travay ti kòb y ap ba nou an ti kòb la piti. Wi se vre, pou voye yon ti kòb bay fanmi w sa vrèman di. Si w ta di w bezwen regle yon bagay Ayiti, sa vrèman di, m konprann. Men, an nou pa fè bagay yo lèd, pou yo pa di Ayisyen sa yo. Mwen menm lè m tande sa, epi lè m ap aprann sa, paske tout enfòmasyon vin nan men m, gen Brezilyen ki kote m la ki tande bagay la, y ap trete nou vòlè, y ap di nou tout vye mo. Mwen m santi m wont. Paske, an nou fè bagay yo avèk lòd e prensip. Pou frè nou yo kapab, pou kite dèyè a, pou yo kapab gen respè. Pou yo kapab gen respè. Paske, bagay la pa, li pa fè, li pa sonnen byen nan zòrèy moun ki respè tèt yo. Mwen menm, m pa kont yon moun pou di w ap kite peyi a non. M pa kont yon moun pou di e w ap leve pou kite peyi a. Se konsèy sa m te pase m ba nou. An nou fè bagay avèk lòd, respè e disiplin. Non pa m se Nickès Jean Marley. Tchaw!